Nou se Centrale à Une. Nan kad pwojè Ann Klere Lakay, SOSL, ki se Òganizasyon Sansibilizasyon pou Lòganizasyon Sosyal de Laskawobas, ki baze Ozetazini ak Laskawobas, mete anviwon 200 lanp nan divès ri nan vil Laskawobas pou klere vil la parapò ak blakawout k ap taye banda nan komin nan. Responsab yo wè li nesesè pou pote kontribisyon pa yo ak popilasyon an. Orijinè Laskawobas yo fè konnen patisipasyon yo nan devlopman komin nan se yon obligasyon pou tout pitit Laskawobas. Agwonòm Yvon Pierre ki se kòdonatè òganizasyon SOSL ap eksplike. SOSL, ki se Sansibilizasyon pou Lòganizasyon Sosyal de Lascahobas, se yon òganizasyon a bi non likratif ke de jèn de Lascahobas k ap viv nan dyaspora te pran inisyativ pou te mete kanpe. Men se yon ide ki te sòti de yon jèn Lascahobas ke nou panse ke w konnen, ki rele Fidelis Jean Claude, ke yo rele Ti Jean Claude, ki te konn jwe foutbòl. Donk, misye te nouri ide a e l te jwenn avèk kèk lòt zanmi, yo te mete òganizasyon sa a kanpe nan lide pou pèmèt Laskawobas travay e pran chimen devlòpman. Yon lòt kote, Gaëtan Lindor, ki se yon konseye nan komin nan, pale sou jan pwojè a sila ap egzekite nan komin nan, pou fasilite moun nan komin nan ka wè kote y ap met pye yo nan moman difisil kote kouran tounen liks pou moun nan Plato Santral, presizeman nan komin Laskawobas. Daprè enfòmasyon ke n rekeyi, donk se yon gwo bagay ke dyaspora a rive mete sou pye, men fò m di w John Wando, donk e kankou jan n toujou di l atravè medya a, atravè radyo sitou, donk SOSL la, li fonde Ozetazini kote nou gen anpil dyaspora, jenn gason ak jenn fanm ki mete tèt yo ansanm pou wè nan kèl mezi yo kapab pote plizyè pwojè kote yo soti a nan vil Laskawobas. Donk genyen ki ekri deja, genyen ki kòmanse egzekite deja, genyen ki sou tapi. Donk s on òganizasyon ki rekoni ditilite piblik nan jan n ta di l lan. Donk lameri a kote n ye aktyèl la, li genyen papye nan men l e afè sosyal genyen tout e papye li nan men l. Donk on òganizasyon k ap fè chemen l, ki te kreye sa gen anviwon 2 zan de sa, kote ke Fidelis Jean Claude ak anpil lòt patnè tankou Jacky, tankou Nono, tankou Telemaque etc, pou n site sa yo sèlman, Mid, tankou Weston Florestal, on pakèt jenn fanm ipomèn, pou pa di madam Nadège, mesye dam sa yo te gwoupe yo ansanm pou wè nan kèl mezi yo kapab dote Laskawobas de ti sa yo genyen lòtbò pou pèmèt ke vil la, lè yo vin ladan l, ou ankò fanmi yo k ap viv ladan l, kapab respire myè. Pa bò kote Mesye John, ki se yon notab nan komin nan, li fè konnen li satisfè ak pwojè sila yon ekip pitit Laskawobas ap egzekite, sa fè yo santi deplasman jèn yo pa sèlman pou chanje vi yo sou plan ekonomik, men plito pou ede lakay yo soti nan sitiyasyon difisil y ap rankontre. E li ankouraje tout pitit Laskawobas ki nan komin nan ou ki nan dyaspora pou pote kontribisyon yo yon fason pou avansman komin nan. O non de tout lòt moun ki benefisye de pwojè a, e nan non pa m tou, mwen felisite yo e m di yo kenbe la paske sa y ap fè a, yo p ap pèdi l. Se pou lakay yo y ap fè l. E non sèlman y ap fè l pou kominote a, nou benefisye de li, men se lakay yo y ap fè l. Si yo pale de Laskawobas, m kwè y ap trè fyè. Se menm jan an kou pou le moman lè y ap pale d'Ayiti, epi y ap pale Ayiti mal, sa fè nou mal, sa fè nou santi nou jennen. Se menm jan an tou si y ap pale Ayiti byen, sa fè fyète lakay nou. E sa y ap fè a, menm se fyète a y ap jwenn, mwen m ta swete yo kontinye pa dekouraje paske pa gen anyen k bon w ap fè nan lavi a ki fasil. E m ta swete yo kontinye epi nou di tout jèn oubyen moun ki patisipe, ki bay patisipasyon pa yo nan yon jan oubyen nan yon lòt. Mwen di yo mèsi anpil. N ap fè remake, SOSL pa sèlman la pou klere vil la, men y ap travay pou rezoud plizyè pwoblèm komin nan ap fè fas. Komin Laskawobas, Wisny Kondo, Centre à la Une. Nou se Centrale à Une.